Ou pa ka fè vi w ap kouri zanmi m. Poze may ou la tande. Pran plim ou, pran kaye w, men boul ki pral kraze bank pou tiraj jodi a. M ap salye tout fan enkondisyonèl operasyon loto yo. Chanèl moun serye yo. Kòman nou ye moun mwen yo? E pou tiraj ki te fèt yè nan maten yo, nou te arive bay sèlman dezyèm lo nan Florida nan 41, nou te pase akote nan New York la. E pou sila ki te fèt nan sware yo, nou te arive bay dezyèm lo nan New York nan 43, nou te pase akote nan Florida. Se konsa bilan an te ye zanmi m yo. Men nou tounen maten an la avèk pwobabilite ki pi move pou tiraj 23 jiyè 2025 lan. Premye grenn pwobabilite nou genyen la zanmi m yo li se 02 20. Apre sa nou genyen 35 53 15 51 56 65 e pou n fini nou genyen 45 54. Nou prale la pou tèt loto 3 chif yo. Loto 3 zanmi m yo. N ap genyen 2 grenn tèt loto 3 chif. 2 avèk 8. Nou prale la pou boul pè yo. Atik boul pè yo, m pote boul pè pou nou. Boul pè. N ap genyen 2 grenn boul pè zanmi m yo. 55 avèk 66. Nou prale la pou maryaj yo. Maryaj. N ap genyen 02 35 15 56 45 35 02 15 45 56 15 35. Nou prale la pou loto 4 chif yo zanmi m yo. Nou prale la pou loto 4 yo. N ap genyen 55 02 66 45 55 15 66 56. E pou n fini zanmi m yo, n ap genyen 02 a 56 kòm dènye grenn pwobabilite nou pou tiraj ki pral fèt pandan jounen yo la. Bon zanmi m yo, se konsa n ap kanpe pou tiraj ki pral fèt pandan jounen yo la. Se gade boul yo byen, gade pwobabilite yo byen. P ap gen wout pa bwa, nou pral bale wouze nèg yo, nou pral mache sou fyèl yo, nou pral fè lòbèy, nou pral fè bingo, se nou k ap fè koze isit. E ou menm ki deja fè pati de fanmi sa, se kontinye sipòte travay la zanmi m, se bay videyo sa yon like pandan w ap gade l epi pataje link videyo a ak yon amatè bòlèt parèy ou oubyen nan yon gwoup WhatsApp. Se vrèman enpòtan zanmi m, fòk travay sa rive pi lwen. E ou menm nan chache ti boul ou ki tonbe sou chanèl sa, se tou abòne pou pa rate anyen k ap vini. M ap remèsye ou menm. ki te pran tout tan w, tout san w pou te ka gad videyo sa depi nan kòmansman pou rive jiske la zanmi m. Ou te fè yon bon chwa, ou lan bon bò a, ou pa pèdi tan w zanmi m. Babay, n ap kwaze moun mwen yo.